Nou vle salye tout manm INULSA yo dans le nom de Jésus. E se avèk anpil kontantman, anpil plezi, nou salye yo dans le nom de Jésus. E n ap montre yo sa ke nou pral fè aprè midi a la. E a tèlman nou te okipe, nou pa t ko, se kounye a nou pral mete yo nan sachè. Nou pral kòmanse prepare sachè yo. Kisa n ap gen pou nou bay moun yo aprè midi a? N ap gen pou nou ba yo yon lwil. N ap gen pou nou ba yo espageti. N ap gen pou nou ba yo diri. E n ap gen tou pou nou ba yo pwa. E ou wè pwa yo? Pou nou ba yo pwa. E n ap gen tou pou nou ba yo, fò m montre nou, men pwa yo. N ap gen tou pou nou ba yo somon. Sa di nou gen somon, nou gen somon, nou gen pwa, nou gen lwil, nou gen espageti, nou gen diri. E n ap di yo mèsi anpil. Ke Bondye beni yo, paske aprè midi a, moun yo pral vin pran sa la demen maten. Lè yo sot legliz, y ap gen yon bagay pou yo manje. Nou di yo mèsi. Ke Bondye kapab beni yo. E m konnen m gen anpil zanmi anndan òganizasyon an, frè Pierre, frè Daniel e prezidan, mesye Benedict. Mwen salye tout lòt moun yo a la glwa de Dye. Non, gade, fò banm ba la pou m voye bay moun nan wi. Pwa poko gen pwa. Epi, si yon lòt moun te ka al nan pwa tou l t ap bon. M pa konn se paw la, pou la te lakay ou a. Sa n ap gade la, se yon rapidite n ap fè. E ou kapab wè sa, li gen diri, lwil, somon, pwa. Wi, talè ban m pran talè. Non, talè ban m pran lòt. M pale pou li. Ok. Sa ou gen, kisa ou pa gen, men? Yo gen tout bagay? Ok. Ok, n ap bay. Paola. Ok. Kote pwa? Yon lwil, yon espageti, yon... Non, gon lòt ki pa nan men la. Wi, mete la men pou youn nan men sè pou la. Ok. Sa n ap fè la, se ba yo, n ap ranje. Kote ke sa se pwa, sa se somon, sa se lwil la, e sa se espageti a. E sa m pral ba li ankò. Èske tout sa genyen? Yo gen pwa, yo gen somon. Sa poko gen pwa, poko gen Sa poko gen pwa. A wi, sa poko gen pwa. Li poko gen. Nou pral fè distribisyon, men avan nou fè li, an nou kanpe nou fè yon priyè. An nou priye non Seyè Etènèl Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non, nou egzalte non, nou di ou mèsi pou privilèj ke ou ba nou aprèmidi a pou nou te kapab la, pou nou te kapab vin fè travay sa. Nou di ou. mèsi pou òganizasyon sa, Inosa, ki te ou te mete sou kè yo, pou yo te kapab voye kòb sa ba nou sèvi pou nou te achte nouriti sa yo, pou nou te fè distribisyon avèk pèp ou, nou di w mèsi. Nou mande w va beni chak moun ki nan òganizasyon sa, yon fason espesyal a tout fanmi yo, pou yo kapab toujou mete sou kè yo nan men yo, pou yo pataje avèk lòt yo, Senyè. Mèsi anpil pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou. N ap mande w va beni chak moun ki la, e sa yo va resevwa, nou konnen l va yon benediksyon pou yo menm. Mèsi, Senyè, dèske w panse avèk nou, e si ke yo ka fè sa, se paske w panse avèk nou. Mèsi anpil. E w va beni nou, e w va beni òganizasyon an, e sèvitè w, frè Benedict, e avèk tout lòt kolaboratè, kolaboratris li yo, nou mande w va beni yo. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Nou p ap kab rete anpil paske lè a deja rive. E m konnen nou gen lòt pwogram. Nou pral pase a distribisyon an. E sèlman, n ap mande avèk tout moun ki la pou yo ta kapab bay yon remèsiman a òganizasyon sa a nou wè la, yo rele li, kòman nou wè yo rele l? Inosa. E nou kisa? Nou di, nou tout la, nou di avèk òganizasyon Inosa, mèsi bokou, ke Bondye kapab beni yo. Ke Bondye kapab fè wout avèk yo. Anben, nou pral pase a distribisyon an. Chak moun pral pase la, yo kapab pran yon sachè pou yo kapab ale, pou yo kapab ale lakay yo. Oke? Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Ke Bondye ka beni nou, Bondye ka gade nou. Ke Bondye ka fè wout avèk nou. Mèsi. Mèsi. Amèn. E chak fwa nou jwenn chans, Sè Jak, Bondye beni w. Sè Salomon, Bondye beni w. Sè Sylvie, Bondye beni w. Bondye beni w. Sè Kristal, ou te vin ak lòt bagay? Ok. Non, ouvri l, ouvri l, ouvri l, mete l. M pa vle l, m pa vle l tonbe. Sa rès pou yo. Sè Lanpwen. Sè Egzamèn. Bondye beni w. Sa tonbe fò. M pa vle pou l gon bagay pou bay. Vin non. Li pete. Li pete. Sou kote. Ou vin a yon lòt bagay? Sa se wè ki pa pete, sa pa pete. Ok. Kiyès ankò? Oh, Sè Letan. Non, m bay Sè Letan deja. M bay Sè Letan deja. Woy, woy, woy. Oh! Gade ti, hey! Gade yo voye yon bagay se nan telefòn li ye. Ok. La tou bay dam sa li. Amen. Bondye beni nou. Ok. Ou wè sa? Sè Jak, Bondye beni w. Sè Salomon, Bondye beni w. Sè Sylvie, Bondye beni w. Bondye beni w. Sè Kristal, ou te vin ak lòt bagay? Ok. Non, ouvri l, ouvri l, ouvri l, mete l. M pa vle l, m pa vle l tonbe. Sa rès pou yo. Sè Lanpwen. Sè Examèl. Bon, kote nou. Talè, bon. Sa bon, m pa vle pou l gon bagay pou l bay mwen. Sinon. Li pete. Li pete. Sou kote. Ou vin a yon lòt bagay? Sa se wè ki pa pete, sa pa pete. Ok. Kèt ankò. Oh, sè Letan. Non, m bay sè Letan deja. M bay sè Letan deja. Woy, woy, woy. Oh! Gade ti, hey! Gade yo voye nou bagay se nan telefòn li ye. Ok. Yon moun ki gon sak ka pran la, yon moun ki gon bagay pou l mete l. Yon moun ki gon bagay pou l mete l. La tou bay dam sa li. Li pa gen anyen. Ok. Bondye beni nou. Ok. Ou wè tout sa? Ok. M ap fè ti distribisyon sa. Ou ka wè yon mayo sou mwen ki make Inosa. Se òganizasyon sa ki te voye m, ki te voye sa yo pou m te kapab fè distribisyon an. Yè, mwen te fè distribisyon pou yon bon kantite moun, prèske 100 konbyen moun, e ladan yo, te genyen manm, te genyen vèv yo ladan, te gen bon kou vèv yo ladan. Men sa, se nou menm ki pa t ko gentan rive, e nou tou pwofite okazyon an pou nou kapab fin fè distribisyon an pou vèv yo aprèmidi a. Nou konnen vèv yo anpil, men sa k rive, gon kantite ki te vin la yè, sa vle di sa se sa k pa t ko vini yo. Men n ap tou pwofite di avèk òganizasyon Inosa, chak twazyèm dimanch, nou toujou fè distribisyon pou vèv yo. Men nou gon bon tan la, nou pa prèske fè l paske nou pa gen posiblite. Men n ap tou pwofite di yo, si ke yo ta kapab ede nou chak mwa, pou nou ta kapab fè distribisyon sa, nou yon nonm de 50 konsa. Nou yon nonm de 50, si nou ta kapab jwenn yon ti èd ki te ka ede nou chak mwa, nou t ap kapab fè l. Se lè yon moun ede nou, se lè sa nou fè l. Lè nou pa jwenn tou, nou konn fè 2 mwa, 3 mwa nou pa fè l. Men si Bondye ta touche kè òganizasyon an, chak mwa yo ta kapab fè l, li t ap trè, trè, trè bon pou nou. E nou di yo mèsi, e n ap fè distribisyon sa aprèmidi a, se pa lan non lòt moun, men se lan non Inosa, e nou di Inosa mèsi. E sa nou di Inosa? Mèsi. Mèsi, ke Bondye beni yo. Mèsi anpil. N ap pral bò sa, se nan non Inosa. M kontan wè sè Egzamèn, paske sè Egzamèn se youn nan moun ansyen, ansyen. Se premyè moun, nou gen sè Sivil. Moun sa depi lè bagay la deklenche, m kwè nou pral gen 10 a 12 an si n pa konte depase lè sa. Yo toujou la, sa di se moun sa yo k toujou la. Tanzantan Bondye voye lòt, men moun sa yo, nou kapab bay. M sonje sè Egzamèn te di, Bondye te di l bagay sa p ap janm kraze, l ap toujou fè de bagay. Se mwen menm ki bay paske l te menm di, mwen te di menm si s on mant, menm si s on sirèt, m te dwe nou. Men lè m gade m wè m pral fè granmoun sot lakay yo. Lè yo vin la pou m vin fè pale. Pou yon sirèt ki fè m pa fè. Men nou di Bondye mèsi, tanzantan Bondye fè yon moun panse avèk nou. Men jodi a n ap fè distribisyon sa, se nan non Inosa ki te panse avèk òganizasyon pou nou te fè distribisyon an. Mwen tou di m ap tou fè vèv yo kapab jwenn. E pa bliye vèv yo tout pa sòti nan menm legliz, yo chak sòti nan de legliz diferan. Bondye beni nou, n ap pran sa nan non Inosa e nou di prezidan nou Benedict, Bondye beni w, mèsi.